Si m gon regrè nan vi m se ou. Ou pa bèl fanm, ou pa fanm rich. Salut tout moun kòman nou ye? Gen yon team ki trè popilè sou TikTok, team sa rele Team Resan. Malerezman gen 2 pèsonalite nan team sa ki arive fè yon grav aksidan. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, ta sanble youn nan mesye sa yo ta grav anpil anpil. Ok pa bliye abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou ka toujou jwenn bon enfòmasyon. Nap pran yon ti poz, nap tounen pou plis detay. Ok nou tounen aprè poz la. Jan nou te di nou deja, 2 mesye sa yo trè popilè sou TikTok. Yo nan yon team, team sa rele Team Resan. Tout moun nèt ki fè pati team sa, tout nèt popilè. Menm gen 2 aktè, aktris ki nan feyton ayisyen ki trè popilè, feyton kap mache ki nan team sa. Team sa rele Team Resan. Si ou se yon tizè TikTok ou pa ka pa konn team sa. Nan moman la team sa ap fè anpil pale de li. Brèf, ann antre nan videyo a. Kounya la rezon ki fè nèg yo te deplase kounya la aksidan an arive fèt. Premyè kesyon nap poze, ki kote nèg yo ta prale? Kijan nèg yo fè rankontre èske yo te zanmi deja? E kisa yo ta pral fè? Gen anpil lòt kesyon kap poze toujou èske yo te sou? Bon nou pral reponn nou. Bon, daprè enfòmasyon ki fin jwenn mwen, nèg yo zanmi pa rapò avèk Team Resan. Team Resan fè yon bon travay, yo te bezwen ogmante travay la. Nèg yo te rankontre. Men nèg yo e on staff de 3 nèg. Se Kikif, Prince lan epi Orlando. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, se Kikif avèk Prince lan ki met tèt yo ansanm pou yo ka ale rankontre Orlando. Orlando sa se yon pèsonalite trè popilè sou TikTok tou. Daprè lòt enfòmasyon ki vin jwenn nou, nan ki bi Tou le 3 nèg yo te bezwen rankontre. Bon, daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, enfòmasyon bon ti mamit pran chèz ba nou pou n tande. Nèg yo te planifye yon live a yo 3. Nou tande byen, nèg yo te planifye yon live a yo 3. Nèg yo te prepare yo pou yo te ka al kraze TikTok nan yon live. Tout bagay te byen planifye men, malerezman aksidan met pye kou a di. Tout fanatik Kikif yo, fanatik Prince lan, m konnen sa fè nou mal. Nèg yo te planifye yon live a yo 3, yo tal rankontre, 2 mesye sa yo ta pral lakay Orlando pou yo te ka al planifye live la, pou yo te ka al fè live la. Malerezman aksidan met pye. Map di nou mèsi a tout moun ki tap gad videyo a.